tan pou m salye nou. E mwen espere ke enfòmasyon ke m pral pote pou nou an l ap itil nou. M ap mande pou ke nou kapab swiv avèk anpil atansyon. Men byen avan, kite m tou e eksplike nou. E anpil fwa, ou konn rete konsa, ou tande mesaj ap moute bleng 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 bleng. Se yon moun ki mete w nan yon gwoup san ke l pa t menm anonse w ke l t ap mete w nan gwoup. Konsa tou, moun nan konn di w l ap mete w nan yon gwoup men ou menm ou pa enterese. Ou ka bloke moun nan san ke w pa menm di l sa menm. Ok? M pral montre nou yon sekrè ki gen nan WhatsApp kote ke moun pa ka mete w nan gwoup. Ok? Si w pa vle nan gwoup, moun pa ka mete w nan gwoup. Ann al swiv avèk mwen kòman sa pral pase. E mwen lanse WhatsApp mwen. Ok? Lè m fin lanse WhatsApp mwen, kounye a m ale nan 3 ti pwen sa yo ki anlè a la. Lè m fin soti nan 3 ti pwen sa yo, mwen klike sou setting. Aprè setting, mwen klike sou account. Aprè account, mwen klike sou privacy. Aprè privacy, mwen moute epi mwen klike sou group. Ok, kisa nou wè k parèt la? Everyone, my contact, nobody. Paske telefòn mwen an anglè. So, everyone, nenpòt moun ka mete m nan gwoup. My contact, se moun ki nan kontak mwen, moun non yo anrejistre nan telefòn mwen sèlman ki ka mete m nan gwoup. La a, si mwen klike la, se sèlman moun ki nan kontak mwen k ap ka mete m nan gwoup. Wè la, nenpòt moun ka mete m nan gwoup. La a, lè m klike sou nobody, pa gen pèsonn ki ka mete m nan gwoup WhatsApp si toutfwa mwen menm, mwen pa vle nan gwoup WhatsApp. Ok? Gen telefòn k ap ba ou my contact exception. Mwen konnen mwen pa twò bon nan anglè, fò m di nou bagay la konsa. E si telefòn nan an fransè, la, l ap ba ou tout, la, l ap ba ou mes contacts, la, l ap ba ou mes contacts exception. Ok? La, lè l ba w tout, nenpòt moun ka mete w nan gwoup WhatsApp. Mes contacts, se sèl moun non yo anrejistre sou telefòn ou k ap kapab mete w nan gwoup WhatsApp. La, lè l ba w mes contacts exception, sa vle di, la pral, lè w fin klike sou mes contacts exception an, gen telefòn ki ba w mes contacts exception, e l ap ba w lis non moun ki gen nan telefòn ou an. Moun ou pa vle ki pou mete w nan gwoup la, w ap sèlman seleksyone non l, epi moun sa p ap ka mete w nan gwoup. Men, telefòn sa a, li ba ou sèlman nobody. Sa vle di pèsonn p ap ka mete w nan gwoup depi w klike sou nobody a la, pyès moun p ap ka mete w nan gwoup si toutfwa w pa vle nan gwoup. Si moun nan al eseye mete w nan yon gwoup, l ap voye yon envitasyon ba ou. Se yon envitasyon ke moun nan ap voye ba ou avan ke moun nan mete w nan gwoup. Donk, m panse ke se te ti enfòmasyon sa ke mwen te pote pou nou. E si mwen fè lòt dekouvèt ankò, petèt ke w te ka konnen l deja, men pou anpil lòt moun ki pa t konnen l, m panse ke l ap trè, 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 trè itil. Donk, toujou swiv chanèl YouTube mwen an. Pa neglije pataje videyo nou yo, like yo, epi abòne avèk chanèl la, se pi gwo sipò ke w kapab ba nou pou n kapab pote pi bèl e pi bon videyo pou ou. Mèsi anpil, m te kontan pou ke mwen te sèvi w. Toujou swiv nou, pa bliye, avan w ale, abòne avèk chanèl la, seleksyone ti klòch de notifikasyon an, like videyo an, pataje avèk anpil lòt zanmi pou ke yo kapab wè ti enfòmasyon sa ke nou te pote pou nou. Mwen renmen nou anpil. M ale.